Hello, hello, kòman nou ye? Nou kòman pase? Nou fè senpleman twazyèm lo. Nou menm nou pa rele ti twazyèm lo sa, ok? Rezon k fè m pa ka chwazi boul pou nou, paske gen yon egri k ap, se boul mwen wè l ap mache pran, poste anba pòs li. Epi l ap di m bay twòp boul, ok? Maten li fè kòmantè, li di m bay, oh, m bay twòp boul, li fè yon kòmantè ki pa mache avèk sa m ap fè a, ok? Kòmantè a te tèlman dwòl, mwen pa repete l. Paske mwen, mwen poko janm derespekte moun sou rezo a. Mwen poko janm derespekte pèsòn, ok? E tout moun ka bwè de m sou rezo a, mwen poko janm derespekte yon moun. Men, mwen t ap derespekte l, wi. Men, kòm ke mwen pa leve menm jan avè l, se pou rezon ki fè m pa derespekte l, ok? E si m ap chwazi yon boul pou nou, mwen p ap ka chwazi boul pou nou. Paske lè m chwazi boul pou nou, se boul mwen chwazi yo, se li menm li pran, l al poste sou paj li. Li pa poste tout boul mwen poste yo, non. Boul mwen chwazi pou nou jwe yo, se li menm li pran, li met sou paj li, ok? E m pa gen pwoblèm pou pran boul mwen poste yo. M pa gen pwoblèm. Men pa vin kritike m di, oh, pa vin kritike m di m bay twòp boul. Epi boul mwen chwazi yo, se yo menm ou pran, ou mete sou paj ou. Sa sa vle di la? Hein? M pa pwoblèm. Ou ka pran boul mwen poste, ou ka pran tout, mete yo sou paj ou. Men pa vin kritike m di, oh, m bay twòp boul. Epi kritike boul mwen chwazi yo, mwen chwazi pou moun yo jwe pou kòb yo, se yo menm ou pran, ou mete sou paj ou. Hein? Epi w ap kritike m di m bay twòp boul. Monchè, pran sa sou tande frè. Sa m ap fè a ou pa konnen l, ok? E ke tout fanatik mwen yo konnen, mwen menm lòm pa Dye, m abitye fè lòbèy deja. Ok? Tout moun konnen m abitye fè lòbèy. E nou wè lè m chwazi boul pou nou, e kòman nou kraze bank. E m pa voye pèsonn al tchwe tèt nou. Wè egri sa, si ta vin mande m padon, m ap bloke l aswè a. Li p ap janm ka wè paj mwen ankò. M ap bloke l. Pou l pa wè paj mwen ankò. Wè si pa vin mande m padon, m ap bloke l. Li p ap janm wè paj mwen ankò. Ok? Pou lè m chwazi boul, lè sa a, m ap ka chwazi boul pou nou, pou nou jwe boul pou kòb, ok? Men pou le moman, pa al tchwe tèt nou, ok? Jwe boul yo, si nou gen 20 goud, jwe 5 goud, sere 5 goud, ok? Si nou gen 25 goud tou, nou ka jwe 10 goud nan yon boul tou, ok? Bon, m ap fè, m gen fè sa pou m fè sa an pwofesyonèl, men li p ap konprann sa m ap fè a, dèske paske se egri li ye, ok? Silvouplè, pataje chanèl la avèk lòt zanmi pou l ka rive pi lwen, ok? Mwen di nou sa deja, se nou ki fè chanèl la avanse. Lè nou fè chanèl la avanse, epi m ap ban nou 2 grenn boul oubyen 3 grenn boul. Men se nou menm ki pou fè chanèl la avanse. Se nou menm ki pou fè l mache, ok? Mwen di nou sa. Plis chanèl la ap grandi, travay la ap vin pi bon pou nou, ok? Lè sa m pa bay tout boul sa, lè sa m ap bay 2 boul oubyen 3 boul, ok? Tout moun konprann.